Men lè w gade 70èm minit w ap mennen 2 0, la w prèske di viktwa akiz. Epi a te pran 4 gòl kanmenm. A te pran 4 gòl pa ta ta ta, ta ta ta, ta ta ta. Yon viktwa ki pèmèt au FC Barcelone de reprendre la tête du championnat à égalité de points avec Towo Blan an, avèk notamman yon match an reta ke Barcelone genyen. Barcelone genyen 60 pwen, Towo Blan an gen 60 pwen. M pa bezwen nonmen non ekip sa. Dènyè fwa yo di Barcelone te afwonte Atletico Madrid nan Metropolitano a, Barcelone te bat li 3 a 0. Oh a te an Oh a te li depi se devan Barcelone a te vag. Yo di dènyè fwa Barcelone t al jwe avèk AT nan Metropolitano a, Barcelone te ba li 3 a 0. Lòtrejou ankò, li pran 4 gòl a 2. Hansi Flick li rive nan 18 match san defèt, li egale rekò ke Xavi te bat. Xavi te fè 18 match san defèt avèk Barcelone, Flick fè menm bagay la. Lamine Yamal li pa te janm make depi le 26 octobre, gòl ke l te make nan Bernabéu a. Yo di dènyè fwa Lamine Yamal te make nan Liga a, se te a Madrid. Epi laprès tonbe joure Yamal, yo di depi nan mwa oktòb Yamal pa janm make. Premyè fwa Yamal make ankò se ankò a Madrid.